Tout zanmi fanmi yo, byenveni nan Mindset Gene. Kote ke nan chanèl sa m ap pataje enfòmasyon sou business, sou personal finance avèk sou edikasyon. Si se premye fwa w pase nan chanèl la, mwen di w yon welcome spesyal e ou kapab subscribe nan chanèl la kounya la pou w fè pati kominote sa ke n ap bati an. E si w abitye a chanèl la, ou konn sa pou w fè, like videyo sa depi kounya la, e non sèlman sa, pataje videyo sa avèk yon fanmi, yon zanmi oubyen yon moun ke ou panse li kapab ede w. Konsa tou ou kapab pataje l sou social media, m ap vrèman, vrèman apresye sa. So videyo sa se yon videyo ke m konnen gen anpil moun ki t ap tann li paske m jwenn plizyè comment, you know, ke moun ap mande pou m fè yon videyo kote m ap eksplike egzakteman kijan pou yo achte stock lan. Ok? So kidonk, fò m di ke nan videyo sa m p ap vrèman antre nan anpil detay pou m eksplike kisa stock ye, oubyen kijan stock travay, oubyen diferan tip de, you know, kalite stock ki genyen, kijan ou ka envesti, etc. Paske m gen videyo sa ke m fè, ou kapab al gade li apre videyo sa, kote ke m eksplike tout bagay sa yo deja, so ou kapab al gade pou w aprann plis enfòmasyon de stock, ok, l ap vrèman, vrèman ede w lè w fin gade videyo sa pou al gade lòt videyo sa, ok. But nan videyo sa, m jis pral, you know, go over the Robinhood app, kijan l travay, ok, ki feature li gen ladan li, kijan w achte stock, kijan w mete lajan, kijan w retire lajan, kijan w vann stock. So se sa m pral eksplike kijan app la travay. Ok, so se sa m ap focus sou li nan videyo a. So, ann ale! Rezon ki fè se Robinhood app lan ke m deside pou m kouvri oubyen pou m moutre kijan l travay, se paske pou beginners, se app sa ki pi fasil pou adapte oubyen pou konprann. Ok, lè konsa, paske app sa pa ba w twòp enfòmasyon, but at the same time li ba w ase enfòmasyon pou kapab kòmanse envesti nan stock. You know, pèsonèlman, mwen itilize brokerage ki rele Vanguard lan pou m envesti. Se la m envesti plis lajan. Konsa tou m gen Webull, m gen Charles Schwab, just pou m kapab familiarize myself avèk diferan platfòm sa yo. Men se Vanguard mwen plis itilize. Men Robinhood lan, like I said, it's really good paske li vrèman mete bagay yo yon fason ke nenpòt moun kapab aprann li vrèman, vrèman, vrèman fasil. Se sa k fè pou yon beginner, se li menm ke m panse ki pi fasil pou itilize. So, that's why we're gonna look at that. So, let's get to it. So, premye bagay w ap fè, se ale nan Robinhood website lan pou sign up pou yon account. Ok, so, se menm jan lè w ap sign up pou, you know, Facebook oubyen Instagram oubyen nenpòt lòt bagay ke w ap sign up. Obviously, ou gen enfòmasyon de baz pou bay, you know, your name, your address, yonn nan bagay ki enpòtan ke li nesesè pou gen yon nimewo sosyal sekirite pou sanse envesti nan Robinhood. Pou kounye a la, Robinhood poko allowed, you know, entènasyonal pou sanse envesti nan app li an. Ok, so, kidonk, si w pa gen yon nimewo sosyal, Robinhood pa sipòte sa. M gen dwa fè plis rechèch si gen moun ki kòmante ki ta renmen konnen, si y ap viv nan yon lòt peyi, kijan yo kapab envesti nan stock, etc. M kapab fè rechèch de sa pou m pataje enfòmasyon sou kijan w kapab fè sa. Men Robinhood sèlman, you know, for the US, right? Gen kèk lòt, m kwè gen de lòt country ke li sanse apwouve, but jeneralman se pou US. Sa vle di fò w gen yon nimewo sosyal pou itilize. So you will go through and sign up, you know, bay tout enfòmasyon sa yo. So nòmalman, lè w fin mete enfòmasyon sa, Robinhood ap pran tan pou l revize aplikasyon w lan avan l apwouve account lan. Nòmalman sa pran, you know, about 24 hours avan yo apwouve account lan. So as soon as yo apwouve account lan, you can right then and there kòmanse envesti. Ok, so we gonna skip that part paske obviously m pa gen enfòmasyon pou m mete. So we'll skip that part paske m asime ke ou kapab fè li. So we'll get straight to the app. So ann di ou fin kreye account ou kounye a la. So now ou download app la nan telefòn ou. So we gonna look at what the app look like when you first sign in. So ann ouvri app Robinhood la kounye a la and see what it looks like. Gotta put my fingerprint. So when you open the app, the first thing you see, anlè a w ap wè investing. Sa vle di ki valè lajan ke m genyen kounye a la ke m envesti nan Robinhood. Epi tou, right below it, l ap montre w ki valè lajan ou fè pou jounen an, oubyen ki valè lajan ou pèdi pou jounen an. Right now, you can see it's like $3 and change. And at the time m ap rekòde videyo a, right now, it's currently 1:30 in the morning. So, kidonk, se sa k fè, you know, jounen an fenk kòmanse nan yon sans. Ok, so below that, w ap wè yon graph. Graph sa, li montre w egzakteman what is, you know, your investment an jeneral ap fè, right? So, valè ou envesti an, kijan l ap monte, kijan l ap desann, etc. Se graph sa n ap gade. Konsa tou, ou gen dwa chanje l, ou wè ou kapab fè 1 week, ou kapab fè yon mwa, ou kapab fè 3 mwa, kèt m mal pase, ou gen dwa fè yon ane, ou gen dwa fè the whole time. So, w ap wè vrèman, you know, kijan app la ap fonksyone nan diferan time intervals. Konsa ou kapab fè live, l ap montre w pou kounye a la, kijan sa, etc. So sa just ba w yon indication of how your overall investment is doing. So right below that, w ap wè buying powers. So buying power an, se valè lajan ke m deja transfere soti sou bank vini nan Robinhood lan. Sa vle di kounye a la m sèlman gon dola, sa vle di ki poko envesti. Ok? M gen dwa deside envesti dola sa, oubyen konsa m ka deside retire l tou, voye l back sou bank account mwen. So that's just what that means. So you have some information here. And if you keep scrolling down the app lan, l ap montre w ki stock ke ou envesti. As you can see right now, I have a little bit of VOO, which is an index fund, Facebook, Amazon, you know, li just montre w. And if you want to see ki jan stock sa ap pèfòme pou kont li, paske jan m te di an, anlè a, li montre w ki jan tout investment ke ou fè yo ap pèfòme. Men si m di, pa egzanp, m vle wè ki jan Facebook ap fonksyone, m ka klike sou Facebook. So now, li sanse montre m, you know, pou jounen an la, how's Facebook doing? M ka gade pou yon semèn, how's this, you know, this stock is doing an jeneral. So sa e jis pou kont li. Right? Ou kapab wè m pèdi 6 dola pandan semèn nan. And stuff like that. So, we'll get back to that paske m gen plis bagay m ap montre nou nan screen sa. But, so that's what we have on the first screen, and then cryptocurrency, m gen kèk ke m envesti, etc. So, sa, nan lis lan, se lis ou gen dwa kreye, tankou si gen kèk stock ou vle suiv, ke ou poko vle achte, ou ka kreye lis just pou, you know, pou have them handy to access. Right? So that's what, se sa ki gen, ou gen dwa kreye diferan lis si ou vle, si se lis pou crypto, oubyen etc. So that's what the homepage look like. Ok? So now, ann di pa egzanp, mwen vle achte, you know, on stock. How do I do that? So, si m vle achte on stock, I would go to bouton sa ou wè ki make search lan. And then now you can search the company name. Ann di pa egzanp, si m vle achte Apple. Right? Mete Apple, ou gen dwa, si ou konnen non stock lan, ou gen dwa mete l tou. So, ann di m al nan stock Apple. So now, lè m al nan stock Apple a, non sèlman, jan m te di an, li montre w konbe stock Apple a koute pou yon share kounye a la. Sa vle di yon stock Apple koute 172 dola and 2 cents. Ok? And then nou ka wè jan l ap pèfòme, you know, pou jounen an la. Konsa tou ka gade, ok, pou semèn nan wè stock Apple vrèman, vrèman desann. And then yon lòt trick avèk sa, si w ap itilize telefòn ou, si ou just peze men ou sou graph lan, w ap wè ou kapab move li back and forth pou wè nan diferan, you know, dat oubyen diferan lè, ki jan sa ye. Sa vle di, pa egzanp, w ap wè janvye, 3 janvye, vè 1 è, li te 182, epi 7 janvye a 2 zè 20, li 172, etc. So, ou kapab wè sa, you know, and stuff like that. So, if you keep going down, then it tells you about Apple, right? Li eksplike w de kisa stock lan ye, etc., kisa l fè, and on ti enfòmasyon de konpayi an. And then la, li di w kiyès ki CEO konpayi an, depi kilè l kòmanse, konbyen anplwaye, and stuff like that. So, li ba w enfòmasyon jeneral de konpayi an. So now, nan stat lan, li jis di w, pa egzanp, a ki valè, pou jounen an la, ki valè stock la te ouvri, ok? So, li te ouvri avèk 162, sa vle di lè stock market la ouvri, li te ouvri avèk 172, 87 cents. Epi high lan, sa vle di pou jounen an la, pi wo ke stock la monte was 174.14 cents. Ok, and then low a, obviously, pi ba l desann, se 171.03. Konsa tou li ba w, you know, for 52 weeks high. Sa vle di 52 weeks nou konnen se yon ane. Sa vle di pou ane an, pi wo ke stock la te monte se 182.94. And then pi ba l te desann, etc. Then ou kapab wè ki volume stock la genyen. And then the PE ratio, which again, ki valè dividend tou, ke li peye, etc. So, sa se jis ankò enfòmasyon ki vrèman critical. And youn nan bagay mwen renmen de Robinhood is the fact that la, si ou kontinye desann, w ap wè li ba w news. Sa vle di, kisa k ap pase avèk Apple? You know, si gon, you know, pwodui te, you know, mal pase, oubyen si gon desizyon te mal fèt, oubyen byen fèt tou, li ba w the latest news. Ou kapab li pou wè, hey, how this stock doing, oubyen kisa k ap fè aktyalite nan stock sa. So, m vrèman renmen the fact that Robinhood mete sa available to you. And below, you know, it shows you, alright, ki valè moun k ap achte stock la kounya, e ki valè tou ki te gen stock la ki deside kenbe l ki pa vann li, e ki valè tou k ap vann stock la aktyèlman la. So you get an idea, hey, if everybody's selling, then there might be something you need to look, you know, pou wè èske se lè pou vann stock la. Si tout moun ap achte tou, you might wanna look to see, all right, why is everybody buying? Is it time to sell? Is it time to buy? So sa ba w on ide what everybody ki achte stock sa oubyen ki envesti nan stock sa ap fè. So it's nice. So the bulls, it's essentially telling you men sa moun ki kwè ke stock sa gen pou monte ap di. Ok, men pou ki rezon yo panse stock sa gen pou monte. So, si, if you go to bears, so bears lan se moun ki di, ah, monchè, stock sa gen pou l desann, men pou ki rezon. So, moun sa ap eksplike rezon ki fè yo panse stock la gen dwa desann. So, ou gen dwa li sa yo pou wè sa yo panse. And then gen report and stuff like that. So, if you keep going down, you'll see earnings. Sa vle di, you know, ki valè ke yo panse ke yo kapab earn from buying the stock, ki valè ou kapab fè nan stock lan, is the little orange that's kind of faded back. So, se valè sa yo panse, but the orange, the bright orange, it's the actual amount. So, valè ou vrèman fè. Ok? So, and then, you know, below it tells you, you know, li gen dwa montre w ki lòt stock ki gen resanblans oubyen ki gen menm karakteristik ak stock sa, etc. And then li just ba w plis enfòmasyon below and stuff like that. So, that's essentially what every stock that you search is gonna look like. So now, let's say I wanna buy Apple, right? So then, you could see on the bottom of your screen, gen today's volume, gen trade next to it. So si ou vle achte stock sa, you would go to trade. So once you go to trade, obviously I have more options paske trade option nan se yon opsyon si w ap vrèman trade on a regular basis, ou gen dwa turn that on. But that's a separate thing. I'm not gonna get into that because that's more for advanced users, right? But se pa pa w la gen dwa pa gen trade option la, ou gen dwa just wè buy. Epi tou, so si m t ap achte li, I would hit buy. So now, m gen dwa mete ki valè lajan ke m vle achte. And obviously, jan m te gade nan kòmansman videyo, m sèlman gon $2 ki available pou m achte kounya la. So obviously, I would have to put more money if I wanna buy more. But let's say, si m te vle achte pou $1, m ap just mete $1 la. And then now, avèk $1, se yon avantaj ke Robinhood gen tou, ou kapab achte sa nou rele partial share. Sa vle di, m pa bezwen gen $172 pou m achte yon grenn share. M ka achte 0.05 share, 0.003 share. So, as you can see, pou dola m lan, I would get 0.005813 shares. So, you can buy based on valè lajan ke ou vle depanse. Konsa tou, if I go back, on the top here where it says dollar, if you press that, you can buy in shares. Where ou ka buy in dollars, konsa ou ka achte shares. So, si m te vle achte shares, pa egzanp, si m di, ah, m vle achte yon share, oubyen m vle achte 3 share, m ka deside sa. But at the same time, I can say, hey, m pa vle achte share, m just gen $50, m vle met $50. You know, you do that as well. So you have the option to do that. So let's say, kòm se $1 m gen, I'm gonna transfer some money to show you guys some more stuff. But for now, let's say m vle achte $1 Apple. So I would do $1, and you can see on the bottom here, it says swipe up to submit. Okay, the minute you swipe up, you know, l ap konfime, and then it's gonna buy your stock. So let's say I swipe up now. Okay, m voye order, order received, l ap process li, and then boom. So the order is in the queue. Sa vle di, you know, l ap pran ti tan avan yo process li, then y ap achte stock la, epi it's gonna be available. But with Robinhood, I'm pretty sure it's gonna be instant. So we'll see. So I hit done now. Lè ou fin achte stock sa, if you go back to your home screen, which is the first little thing on your phone here, paske, jan m di an, it's 1 in the morning right now, 'cause market la fèmen, so there's no transaction that's been happening. So se sa k fè, you know, malgre Apple parèt la, but si m klike sou Apple, m t ap gen chans wè, you know, ki valè, m pral montre w tankou, m pral nan stock ke m deja achte, just to show you how it look. But right now, li pa montre pou Apple, paske like I said, stock market la fèmen nan lè m ap rekòde videyo sa, so you're not gonna see anything. But let's say, if I go to Amazon, right? So Amazon ap montre m, once ou fin achte stock la, this is what the screen gonna look like. So it's gonna show you, la ou kapab wè your position. Sa vle di share, ki valè share ou gen nan stock sa. Obviously Amazon, I'm pretty sure I was showing somebody something as well for Amazon, and that's why it's not one share, but that's fine. So, e montre m konbyen share m gen, ki valè share sa vo. Sa vle di, si m ta vann stock lan kounya la, men valè ke, you know, share sa m genyen an vo. Sa vle di 107 dola 22 cents. Konsa tou, li montre the average cost of, you know, buying the Amazon share. And then the portfolio diversity, sa vle di ki valè pousantaj ke Amazon ye. I think that's Amazon. Yeah, that's Amazon. Ki valè pousantaj li fè nan stock la. Sa vle di, li fè 3% nan stock ke m gen, oubyen nan portfolio ke m gen nan Robinhood la. So li just montre the diversity. And then below that, it shows today's return. So jodi a la ou kapab wè, it's negative 0.5. So m pèdi 50 cents so far, you know, pou aktyèlman la, pandan m ap fè videyo sa. So, but pou jounen an, total, m fè 1 dola 34 sou share sa. Ok, so it shows you that. Konsa, si l te negatif, li t ap negatif. Ok, so nan menm sa, si toutfwa m vle set up recurring investment, sa vle di si ou vle set up ke chak tan pou sanse envesti, pa egzanp, pou otomatikman envesti yon valè lajan pou ou nan stock sa, ou kapab set up sa through recurring investment. Kote ke ou ka di, ok, you know what, chak semèn, envesti 10 dola otomatik. I don't care sa stock la ap fè, just envesti 10 dola chak semèn. Ou kapab set up pou l fè sa, ou kapab set up pou l fè chak jou, chak 2 semèn, chak mwa, etc. You know, valè interval ke ou chwazi an. Ok? So those are the same information, you know, about the stock. So essentially, that's how it looks. So now, let's say, m rive nan yon pwen kounye a la, kote ke, ann di m vle ajoute plis lajan, right, pou m achte plis stock. So, pou m ajoute plis lajan, you would go to buying power. Ok? So, buying power a la, ou kapab wè, m gen sèlman 8 cents ki available. Ok? So now, li montre tou, you know, ki pending orders m gen, ki donk li 1 dola, etc. So, paske l poko process jan m te di an. So, si m vle deposit fund, let's say m vle met 50 dola. So, let's go to deposit fund, and li gen, you know, enfòmasyon bank mwen deja. Si l pa gen pou pa w la, ou t ap gen opsyon pou set up bank ke ou vle itilize pou fè transfè oubyen pou retire lajan. So, let's say m vle ajoute 50 dola. So, review. The fund will be deducted within the next blah, blah, blah. But, malgre li di l ap, you know, l ap retire lajan sou bank account ou the next few days, but youn nan avantaj ke Robinhood gen, se sa yo rele instant deposit. Ok? So, kidonk pou majorite user, li ba w up to $1,000 pou jounen an ke ou kapab depoze e ou gen aksè avèk lajan sa right away. Malgre li poko process, li poko retire sou account bank ou, men ou gen aksè, ou kapab achte stock avèk li right away. Sa se yon avantaj yo ofri. So let's go and submit this order pou 50 dola. And then we just wanna confirm, blah, blah, blah. And then instant deposit, like I said. Li montre ke, you know what, ou gen deposit sa, ou gen lajan sa available right now, malgre yo poko retire l, ou kapab envesti l. So let's say it's done. Ok, so now ou kapab wè m gen 50 dola as my buying power. So let's say I go back to home now. You see I have $50. So now I can go ahead and buy more stocks, right? I can search for whatever stock m vle achte an, epi tou, you know, achte valè oubyen pou valè oubyen kantite ke m vle achte an. So let's see what else I need to cover. Ok, so now, same thing. Let's say you wanna sell on stock ke ou gen. So w ap desann anba la, w ap wè stock ke ou gen yo. Ann di m vle vann Facebook. So I would come here, and then you could see, you would go down to trade. So you go to trade, and like I said, w ap gen option trade option nan, paske sa se pou moun ki pi advanced, and you have to actually go to the website to set it up. So that's not important for now, because again, I'm assuming you're a beginner. So let's say I wanna sell, m ka di ki valè m vle sell, m gen dwa, you know, again, I can change it to sell shares. Konsa m gen dwa change it to sell in dollars. But nan menm screen sa, ou kapab wè nou gen limit orders, nou gen trading stop option, stop, so we're not gonna get into that paske sa yo se plis, you know, pou advanced oubyen pou intermediate users. So we're not gonna get into that. So right now, nou just ap gade de sa anlè yo. So ou kapab chanje sou share, konsa tou, you can go back to dollars, and then ou kapab di, ah, m vle vann 10 dola. So you just review, and the same thing, you would swipe up pou vann li. I'm not gonna do that, but you can swipe up to sell the shares. Okay? So that's how you sell your shares. So now, let's say ou fin vann yon stock, kounye a la ou gen lajan sa, paske lè w vann stock la, w ap wè otomatikman, lajan ke ou vann lan, l ap vin ajoute sou your buying powers. So let's say ou fin vann yon stock, kounye a la ou gen lajan sa ki vin nan your buying power, but ou pa vle achte lòt stock, ou vle retire lajan sa pou voye l back sou bank ou. So what you would do is, w ap vini nan ti tonton sa ki anba, and then on the top right, ou wè gen yon menu, ok? 'Cause la just ba w menm, prèske menm enfòmasyon ke m te pale deja. So now, you come to that menu. Nan menu sa, ou gen diferan fason, ou gen diferan settings. So you need the transfer, right? So transfer to Robinhood, sa se lè w ap ajoute lajan nan Robinhood. Transfer to your bank, which is what we're looking for. Ok? So then we go to transfer to bank. Let's say m vle transfere 10 dola back to my bank account. So I would hit $10 and I would review. Withdrawal limit exceed, you can only withdraw up to 8 cents. And the reason I'm getting that, like I said, se paske 50 dola sa m sot transfere an, li poko vrèman, yo poko vrèman retire l nan bank mwen, but yo jis ban mwen avantaj oubyen benefis sa kote ke m ka toujou achte stock avèk li, but li poko vrèman available nan account la. Wè, se sa fè I get this, kidonk m pa ka vrèman retire lajan paske m pa gen lajan ki sou account la. But nòmalman, once you hit review, you get that other screen say swipe up to confirm, and then li t ap transfere right away to your bank account. So that's how you would take out money once you're ready to withdraw. Alright, so let's go back to the home screen and see if there's anything else I need to cover. And then on the bottom of the screen, there's a couple different menus. Like here, cash management. I don't even use that screen. Should we move, da, da, da. So if you want to buy, I guess, a card, not interested. And then here, search, again, that's where you would type the companies you're looking for. And then here, your messages, it tells you, you know, the stock w achte, stock ou vann, and stuff like that, ki lè w ajoute lajan. So you get the message every time gon transaksyon oubyen gon bagay ki fèt sou account ou an. And then here, this is your account. You know, si gen kèk bagay ou vle gade oubyen ou vle chanje, etc. You can go to menu and, you know, you have different options, just like most of the app ou deja konn kijan pou itilize. So I'm not gonna spend too much time on that paske m konnen video sa gonna be long anyway. Alright? So essentially, that's just what it is. That's how you would invest oubyen you would use Robinhood app to invest. Right? So it's not too complicated. Like I said, I like it because jan yo break down enfòmasyon an, you can see clearly how you doing, how your stock performing very easily. Ou ka wè valè lajan ou gen ki available, ou ka wè stock ke ou gen deja, oubyen stock, you know, ou gen plan achte, ou jwenn news de stock yo, what's going on and stuff like that. So it's very convenient and very straightforward. All right. So yeah, that's how you essentially invest. Let's end this screen recording. So that's how you invest in Robinhood. It's not too complicated. Hopefully, video sa ede klarifye kèk bagay pou ede, you know, ba w plis konfidans pou kòmanse envesti. Like I said, my intention wasn't to tell you which stock to buy. So, sa m demontre la, se jis sa m gen. And like I said, Robinhood la, m jis itilize plis pou m, you know, fè demonstrasyon konsa. Pafwa m gen dwa montre moun how it works, epi m just achte stocks and stuff like that. So that's all it is. So hopefully that help you. Si gen kesyon, you know, as always, kòmante anba and then m ap reponn kesyon sa. Si nesesè pou m fè lòt video tou, m ap fè li. But, you know, si gen kesyon, just, you know, comment and I'll answer every question. Alright? So, mèsi dèske w pran tan pou video sa. Hopefully, like I said, it help you. Si toutfwa ou poko subscribe nan channel la, subscribe nan channel la kounye a la pou fè pati kominote a. Si ou poko like video a tou, like video a, like I said, li pran anpil tan pou m fè li. So, m ap vrèman apresye si ou kapab like video a sa e pataje l avèk zanmi e fanmi, etc. So, m ap vrèman, vrèman apresye sa. So, mèsi, mèsi dèske w gade video sa.